Tann pou lè pou m rive sou ou, m ap rive sou ou. Pa fè sa monchè. Pa fè sa. Bon e patnè m ou ye, m p ap fè bagay yo san ou menn. Monchè, m gen yon kòb pou m pase pran labank la menn, m pral gade m wè sa m ka fè la, aprè sa m gen de twa nyès mwen la. Yo isi lontan menn. M pa janm gen, m pa janm gen tan pou m pase wè yo, m pa vle pou yo pran m pou move tonton. M rive wè yo la aprè pou m pase labank. Pa gen pwoblèm. M konnen w papa. E patnè m ou ye tou, m konnen w p ap fè m nenpòt bagay. Ebyen pa gen pwoblèm baz. Salye Lady a menm. Ya dakò. Ya. Ya. Kenneth? Oh! Bonswa pitit fi m, kòman w ye? Kijan w ye? Sa va, e ou menm? Sa fè lontan, ann ale, antre. Ann chita. Gade, gad jan l vin gwo. Sa pase? Ah, anpil, anpil. Chita. Pwoblèm ki gen, m pa gen tan pou m fè spò. Ah, fò w kase vant lan. Anpil moun ap pale de sa. Sa enpòtan. Gade. Kòman w ye menm? Jan w wè a. Bon, sa k pase la, ou konnen m jwe anpil wòl nan fanmi an. Shit man, sa k pase la mesye? On weekend m ap tann pou kabrit la isi a, m poko ka wè misye menn. Ay la sa k vin di. Oh oh, ak vakabon an ki ban m mesaj la. An tenten mesye. Talè la l ap ateri sou mwen l di m la wi. Eh, nèg sa pa t vin jwenn m ap bwè byè la, l pral konn bagay yo bon nan menm menn. Fò m prese fini papa. M pral montre l m pa sou anyen la menn. Weekend nan nwa nan menm la baz. Oh, motherfucker. Oh, sa k ap fèt la baz? Ah men. Bagay yo pa bon la non men. Sa k pase ou gentan pran beton granm maten an la? Ah monchè ou tou wè men weekend nan t pa bon mwen la men. Sa k pase la? Ah men, men mon sèl vè sa m pa ka bwè non men. Pa gen kòb tou non men ou konnen depi w avè m la ou p ap mal pase, ou poze sou lari a la men. M gen randevou yon blòd mwen la, fò misye vin pran telefòn sa la m te ranje pou misye. Se poko fini men. Se wap vin la men si misye pa vini tou n ap fè lòt bras. Ah ben, jodi a m ap bwè kanmenm monchè, m poko pran anyen la non men. Ou pa konnen depi w avè m ou pa janm mal pase. Ah bon ou konnen mwen e mwen k mastè a monchè. Ti byè sa ou t ap bwè li. Non monchè gen kèk chilyen k t ap bwè bagay sa la, e pa mwen monchè men. Mizik konnen. Monchè men. Yo men sa n ap fè la Polo men. Non ou mèt poze w men. Talè la pral gen bras nan lè a wi baz. Sa pa bay nèg yo men sa k cho. Ou konn nèg sa yo men. Depi w wè sa men nèg yo gen bagay nan men yo men. Depi w wè sa yo gen bagay nan men yo. Sa pa gen bagay nan men w, e mò serye a. M pa sou anyen monchè. Kote sè w? Kote sè w? Ah li la, ban m rele l pou w, ban m fè l konnen w nan kay la. Pa gen pwoblèm. Elmana? Sista? Wi. Oh, ann ale, tonton m deyò a. Ann ale. Ki tonton? Mache, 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 tonton. Ah! Pandan etranje. Tanm dat m pa wè w. Kòman w ye menm? Anfòm. Oh, men nou bèl anpil timoun. Ou konnen, n ap rele sou kò a. Waw! Pa di m. E anplis, Chita pou n pale. Nou pran sa nan san. Chita pou n pale. Nou pran sa nan san. Chita alèz. Chita pou n pale. Ou konnen la m pi alèz. Ou gate. Sa k regle menm tonton? Bon, m konn bagay yo anfèt, depi lè nou t ap vin Chili. M panse manman nou, papa nou te gentan konnen m ap voye zye sou nou. Se pa fòt mwen, m eskize nou. Jodi a m di, kèlkeswa sa m gen pou m fè, m te gen pou m al labank la, m te di ban m pase wè nou avan. Men m kontan wè nou anpil, m felisite nou. Ni nou menm tou. Nou kontan wè w. Ak yon etènite, wi. Nou te gen nou te kontan wè w. Pa di 1 an edmi menm. Li ka tris tou wi. Paske m pral gen. Èske ou p ap tann yon lòt tonsilonm konsa pou w wè nou? Sa p ap fèt ankò menm. Kòman bagay yo ye menm? Mwen menm? Ki bagay tonton? Bon, jan w di, jan w bèl la la va di m. Alò, m p ap antre twò fon, men jan w di m, jan m wè w la la va di m konsa, mennaj ou, li ap vin Chili tou. Chili? Tonton. Non. Ou menm, ah, sexy, ban m ti kal verite. Ki verite? Menm verite w te konnen an toujou menm nan. Ou konnen, mennaj mwen Ayiti. M dakò sa. M jis rete la. M ap wè ki lè m tann li manke m. An atandan m pa ka fè anyen. Bon, de tout fason, m swete ke toujou gade senserite w. M konnen m ap fè sa, tonton. Se vre gen anpil, se pou koutizan m chaje. Anpil, anpil gason sou wout mwen. M pa ka kontwole. Men, ha, e sa m pa renmen avè w la wi. Men ou konnen, piske m te gentan angaje m deja, m ap respekte pawòl mwen. Ya, pase peyi sa n ap viv la la, m tande kòman jèn gason yo ap devalorize medam yo, e m pa ta swete demen si Dye vle pou m ap pase nan lari a, menm vit machin mwen pou m pa ka desann, pa rapò avèk sa jèn gason ap di. E m kwè nan nou menm tou, nou p ap lage tèt nou nan nenpòt bagay. Non tonton, pa bezwen enkyete w pou sa. E nou sot nan yon fanmi respè tou, nou konn sa. Pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou mwen. Le pli souvan, lè w wè nou bèl konsa, mesye yo anplwaye tout teknik pou yo rive sou nou, sitou nan dènye tan sa n ap viv la la, atravè teknoloji a, nou oblije pran anpil prekosyon. Mwen m p ap fè yo ka menm. M pa sou bò yo, m pa wè yo. Bon, antouka, e bagay pou moun ki m konnen, m gen ti pa m nan deja. Pito nou pran tan, epi nou rive kanmenm. Detwonpe nou de okenn nèg nou wè ki byen fre sou Facebook, swa k ap leve dwèt yo anlè. Pa wè de bagay konsa. Sa w pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, paske m pa nan sa yo menm mwen. M pa nan yo. M dakò. Sa m pral pèdi nan nèg isi? M deja kite mennaj mwen Ayiti. Fòk m respekte angajman m. Nan sans sa a, nou konnen nou fè m renmen nou anpil. M renmen nou. Lòt semèn nan pral renmen nou plis. Bon, pa gen pwoblèm. Antoulèka medam, li deja fè 2 zè. Fò m wè l pi souvan. E si m pa wè l pi souvan, mwen. M ap fè sa, m ap fè sa. Renmen ap diminye. M ap fè sa, m ap fè sa, m ap fè sa. E pa fòt mwen. Vi a vi aktivite m. Se sa k fè sa. Men kanmenm m konnen nou la, men jodi a m pase. Sa enpòtan. Ya, m pa ka rete twòp. M deja fè 2 zè konnen m pral labank, bank la ap fè m a 3 zè epi gon kilomèt m dwe kouri nan wout la tou, ou konprann. M panse nèg yo, yo nèg yo ye, m pa ka pa jwenn nèg yo. M ap jwenn solisyon kanmenm. Ti mesye, sa gen la ti mesye? Sa gen la gran patwon. Apa nou trankil mesye. Kòman nou fè n poze konsa mesye? On wikenn li ye. Ah monchè, on wikenn sa ki gen menm menm. Wikenn nou pap fè anyen la, wè byè sa la patnè m, ou patnè m pase l ban m la. Pa gen kòb baz se ebyen on wikenn on wikenn. Baz, ou konn depi ou pap bouje isit menm pa gen wikenn pa gen semèn menm. Tout se yon sèl baz. Nan zòn nan nou rete mesye. Ah baz nan lèl la nou rete. Nan apatman anfas la. Andan nou ye. Se bon mesye. Ou konn m di moun m ap chèche la mesye. Nou konn ti grimèl sa mesye? Oh oh, tenten men. Baz la fanm sa la. Sa pa pale a moun nan zòn nan menm non baz. Dam ki gen foli chilena yo wi menn. Ti grimèl la wi. Fanm sa pa pale a nèg nan zòn nan menm. Ou gen bagay nan menw wi menn. Ti fanm sa ki pran pòz chilena la papa wa stupid pow! Ou gen bagay nan menw bòs la. Mesye, kòman nou kapab fè m jwenn non demwazèl sa? Oh oh, bòs la konn tout bagay menn e bras li ye menn, pa cho menn. Yo manje kòb ou menn? Non monchè, ou konnen ti blòdè n ye, n just bezwen rive. Ou tou sou menw monchè, wè bagay sou koze l ye menn. Se kòb ou yo manje menn. Hein bòs la pa cho non menn, wap brase nou menn. Ou konnen, the time is money, m pa konnen. Sa k pase menm menn, ou vin mande pou medam yo konsa, zòn nan pa yon zòn konsa konsa. Ah ou tou wè misye menn, sou koze misye ye monchè. Non, ou ka te manje kòb misye tou wi. Misye ann pale, kòman ou ka fè m jwenn non fanm sa? Baz pa gen pwoblèm non menn, ou konnen e bras ba yo menn, wap ba nou 50 000 pèso. Oh baz! Ti kras kòb sa menn. 50 000 pèso pou nou wi. Yo, ann al jere bagay kòb la avèk patnè a non menn. Si w bezwen, w bezwen, si w pa bezwen. Ann al jere bagay kòb la. E mòde a mòde kap ti mesye. Ou konnen la. A ban nou 40 000 pèso. Enben bòs la fè nou fwa non menn. Kòb nou aba. Ok, respè bòs la. E Di m non, kòman sa ye? Gade, demen baz pase la vè 3 zè edmi, la se vè 4 è ti medam yo ap lage epi tout bagay ap set up. Ou mèt tèt frèt, misyon ap akonpli, oke zanmi m? Sof ke m pa ta vle demwazèl la wè figi m. Non baz, sa misye di w la, w ap nèk pase nan menm lè a epi tout bagay ap mache. E tout sa w vle k ap pase. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non bòs la. Konte sou nou mesye. On love wi frè. On love, on love. N ap tann ou demen. Oke, oke bòs la, respè, respè. Yeah. E ou menm piti, m te di w sa papa, ki lè sa nan men w papa? M pa t di w m ta pral brase w la baz. W ap pran ti monnen nan men nèg. Ah ti monnen? Ou te genyen l menn. Kot sa n fè la menn? Oh! E chans m ap rale pou w la wi. Talè blòd la ka vin dèyè telefòn nan la epi plis kòb toujou. Yo kote w al bay? Sa vle di w gentan ap kouri? Non, bon m di w menn, ou fin pran kòb nèg la la menn, sa k ap fèt? Ou konnen m pa. Kounye a m pa vle fè bagay yo mal nan street la menn. Kòb nou gentan nan men nou kounye a, nou pral sa k ap fèt? Nou pral fè kounye a pou n pran kòb nou? Baz, pandan se tan w ap di sa menn, ou konnen menn, mwen m te gen randevou a lady a la menn, m pral brase l la menn. Misye, bay misye a la pou demen, n ap panse pou misye. Men aswè la e gwòg menm m pral bwè. Demen m ap di tout sa k ap fèt. Enben menn, m ap rive kot lady a la menn. Ye, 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 n ap pale wi. Enben tèt frèt menn. N ap pale. M ap tann patnè a la toujou. Si gen bras tonbe, m a tcheke w. Ye, ye, ye. One love. Motherfucker a la. Sa l ye la? E misye pa vin la menm, lage la, pa janm nan mouda m. Lage l. Antoulèka, jan nou wè m di nou an, fòk nou pran anpil, anpil prekosyon. Nèg Chili, sa yo fè, yo fè anpil depans pou yo ka abiye. Men yo pa bezwen fi vre. Yo pa bezwen fi. Nou bèl ti, nou bèl timoun. M pa vle pou nou al pran okenn, nan okenn blòf nèg Chili. Aje nou medam, sere ti kòb nou, pran kalot nou, pa kite kòb anndan kay, paske nou konnen kòman peyi a ye. Sèl sa m ka di nou ankò medam, kontinye etid nou, kontinye etid nou, paske Chili mande sa, mande sa. Ou ka wè w ap soufri jodi a, epi pa rapò avèk etid ou, demen ou vin yon bagay. Epi toujou respekte moun, pa mache ta, lè nou sot lekòl, konnen lekòl nou soti, soti epi antre lakay nou. Al travay, sot travay, antre lakay. Ok. E lè a deja rive, epi kounye a fèmen a 2 zè. M ap ka rete. M panse m ap kreye yon lòt tan pou m kapab pase wè nou. M panse konsèy mwen enpòtan anndan kay la. Dakò? Antouka, antouka tonton m te kontan wè w. Pridan wi, ou konnen chimè sa yo vòlè wi. Pa fatige w. Gade tonton nou bliye ba w bagay pou bwè. Pa bay tèt ou pwoblèm. Pòl tèlman bon. Tèlman gen lontan m pa wè l tou. M ap rechaje nimewo nou pou nou tande. M pa gen ti 4 minit non. Ou konnen mwen menm fò m pale.